States pa USA, yon batay blan ki ye. Konpatriyòt, konpatriyòt. Pral kase verite la. Kite peyi mache, mache, tande, tande. Ayisyen tout kote, kòman nou ye? Sa k ap fèt konpatriyòt? Yep. Jodi a, nou pral pale de reyalite peyi Dayiti. Èske Ayiti gen kidnapin? Èske ensekirite Ayiti a, èske s on vrè ensekirite l ye? Èske Ayiti gen diktati nan moman sa la? M ap reponn ou, m ap di w non. Ayiti pa gen ensekirite. Ayiti pa gen kidnapin. Ayiti pa gen vrè manifestasyon. Se jis yon ekwasyon yo mete nan kòlèt ayisyen an pou destabilize, pou destabilize prezidan an plas la. E se pa kounya sa ap fèt. Nou gen plis ke 200 zan, plis ke 200 zan. Se toujou konsa. Si Ayiti gen kidnapin, kijan fè se sèl ti malere a ki toujou ap kidnape a? Si Ayiti gen manifestasyon, kòman fè se ti malerèz la afè l toujou ap boule anba lavil la? Si Ayiti gen kidnapin, kote ti nèg nwè tèt grenn anba nan Site Solèy t ap jwenn machin ofisyèl, kote l t ap jwenn li? Non, s on kidnapin telegize l ye. Vrè pwoblèm peyi a fòk nou poze l. E toutotan w pa poze vrè pwoblèm peyi a, w ap toujou gen kidnapin, n ap toujou plonje. N ap toujou plonje, se nou menm jenès, ti malere, ti malerèz la, se nou k ap toujou soufri. Paske nèg k ap peye nèg fè kidnapin nan, nèg k ap peye nèg fè manifestasyon an, l ap toujou peye. L ap toujou peye yo pou y al fè manifestasyon. Y ap toujou peye yo pou y al fè kidnapin. Paske nèg Vilaj de Dye yo, menm yon viza Sendomeng non yo pa gen. M pa bezwen di w pou yo ta gen viza pou y al Etazini, pou y al achte zam de gè sa yo, zam 1 milyon dola sa yo. Se pou poze vrè kesyon an. Vrè kesyon an, kiyès ki gen franchiz dwanye nan peyi a? Kiyès ki gen franchiz dwanye nan peyi a? Kiyès k ap enpòte nan peyi a zam avèk tout minisyon sa yo? Se la w ap jwenn. Mwen menm m ap reponn, m ap di w, se milat siwo-libanè ki ap enpòte zam sa yo. Se yo menm. Se Boulos, se Pacha Vòb, se Dimitri Vòb, se Apèd, se Bidyo, se Cherif Abdala, se Chalbekè, se Bosan, se Akra, se Apèd. Se tout milat siwo-libanè sa yo, se yo k ap enpòte zam nan peyi a k ap ba w kriz. E se menm nèg sa yo ki touye Desalin. Se yo ki touye Desalin. Poukisa Desalin, nèg yo, nèg milat sa yo, tiye Desalin? Petyon, Rigo, Byasou, Kristòf. Se pou menm bagay sa yo tiye Desalin wi. Paske Desalin t al mande pou gato a separe. Desalin t al mennen yon politik dagrè. Desalin t al fè sa k rele envestigasyon de tip de pwopriyete. Ebyen, Rigo, Petyon, Byasou, Kristòf, yo mete nan tèt pèp la, menm jan yo itilize radyo jounalis yo pou kapab fè pwopagann pou pèp la pa janm konnen vrè ènmi l, se menm bagay sa yo te fè, yo mete nan tèt pèp la pase pou yo touye Desalin, yo pa t ap touye Desalin konsa. Paske si yo te tiye Desalin jis konsa, pèp la t ap koupe tèt yo. Paske pèp la, kote tout nèg sa yo avèk manchèt, file de bò sa a, yo t al tiye Desalin konsa, pèp la t ap touye yo. Ebyen yo mete nan tèt pèp la ke Desalin pa renmen peyi, Desalin pa renmen byen pou yo, Desalin ap tounen avèk esklavaj, nèg yo mete nan tèt pèp la konsa. Jan w wè m ap di w la. Ebyen yo touye Desalin an 1806 e nèg yo met make sure pou non Desalin pa janm site nan peyi a. De 1806 jiska 1846, jiska 1848 lè Soulouk moute opouvwa a. Se Soulouk wi k pral re lè Soulouk moute opouvwa a. Soulouk wi k pral fè non Desalin, li pral onore memwa Desalin wi nan peyi a. Ebyen se menm nèg sa yo, se menm nèg sa yo, se menm bagay la. Boulos, Pachavòb, Dimitri, Cherif Abdala, Bosan, Akra. Se menm nèg sa yo ki kenbe pèp la an otaj, ki kenbe pèp la an diktati nan peyi a depi plis ke 200 zan. Alò, nèg sa yo, chak ti nèg nwè tèt grenn ki moute o pouvwa, menm yo menm ankò, yo menm ki kenbe peyi a plis ke 200 zan nan on diktati ekonomik, nèg yo konsantre tout ekonomi peyi a nan men yo, e pa gon ti nèg nwa tèt grenn yo vle gen aksè a ekonomi peyi a. Ou mèt ale nan dyaspora a, w al travay, ou fè 20 tan w ap sanble ti kòb. Ou ta di ou pral envesti nan peyi w, e pa devan ti gwoup vòlè sa. Y ap touye w. E se menm ti nèg nwa tèt grenn parèy ou y ap fè touye w. Pou yo menm sèlman kapab toujou souse. E se pa pou sa non, zansèt nou yo te goumen pou te fè endepandans lan. E se pi gwo echèk zansèt yo te ka pran lè milat yo vin antre nan batay la. Afè w ap tande nan drapo, oh linyon fè lafòs. Non! Milat la pa t kè pou ou frè m. Milat la pa t kè pou zansèt yo t ap fout baton nan bouda yo. E pa pou sa milat la t antre nan batay la. Milat la, li te toujou ap mande papa l, ap ranpe nan pye papa l, pou papa l te ba li dwa pou l te kapab marye avèk blan. Papa a te toujou di l s on ti nèg nwa w ye pou mwen menm. Papa te jis ba l dwa pou l t al etidye, li pa t pran baton, li pa t ap pran baton menm jan avèk esklav, ti nèg nwa tèt grenn nan. Milat la pa t konn pran baton li menm. Milat la pa t konn, yo pa t konn ap maltriz, yo pa t konn ap maltrete milat la menm jan avèk esklav yo. Non! Milat la antre nan batay la, se paske l ap plede ranpe nan pye papa l, ki se kolon blan, Papa a pa t janm vle aksepte l. Finalman, yo poze tèt yo kesyon, yo di poukisa yo pa mete avèk ti nèg nwa tèt grenn yo, esklav yo, pou yo batay kont papa a, epi ou otomatikman yo touye papa yo, se yo menm ki pou vin kolon ann Ayiti. Ebyen, yo antre nan batay la vre. Se la a zansèt yo pran nan kou a wi. Milat yo antre nan batay la, se vre. Men lè yo wè nou fin endepandan, yo wè Desalin, sa Desalin ap fè, se ap konstwi fò, Desalin ap mennen yon politik de gè, Desalin ap konstwi fò nan peyi a paske l pa vle pou kolon yo tounen vin mete nou nan esklavaj ankò. Ebyen milat yo lè yo wè Desalin se sa l ap fè. Yo wè Desalin ap kesyone pou gato a separe. Desalin ap di, lè Desalin gade l wè tout tè yo se nan men milat yo ye. E milat yo sitèlman vòlè. Nèg yo voye al fè papye, al fè fo papye an Frans. Epi yo di se papa yo ki te gentan ba yo papye tè sa a. Lè Desalin ap fè sa k rele tit de pwopriyete, lè l gade l wè tout milat gen papye nan men yo, sèl ti nèg nwa tèt grenn nan ki pa gen papye nan men l. Desalin di, bon, ekoute, ti nèg nwa tèt grenn nan, li te kontribiye nan batay la, genyen ki mouri. Fòk yo, richès peyi a pataje. Milat yo pa dakò non. Petyon, Rigo, Byasou, Kristòf. Yo pa dakò non. Yo pito touye Desalin. Ebyen se menm bagay la nèg yo ap fè la. Nèg Boulòs, Apèd, Pacha Vòb, Dimitri Vòb, Bosan. Tout milat siyo libanè sa yo. Pase pou ti nèg nwa tèt grenn nan souse nèg sa yo pa gen espri. Nèg sa yo pa gen espri. Sa k rele pou peyi a, pou richès peyi a separe, nèg sa yo pa gen espri sa, ti nèg nwa tèt grenn nan pa sipoze sou son mant. Si pou sou son mant se touye pou ap touye moun pou yo, se tenten pou ap fè nan politik pou yo. Men afè pou nèg sa yo pou yo peye taks. Afè pou nèg sa yo pou y ap peye enpo. Nèg sa yo pa nan bagay sa avè w. Afè pou nèg sa yo ap envesti nan agrikilti nan peyi a, nèg sa yo pa nan bagay sa avè w. Se sa k fè, depi yon prezidan moute la, w al kesyone. Ban m di w chak prezidan ki moute k al kesyone bagay sa, sa yo fè l. Premyèman, te gen Desalin. Yo tiye l. Te gen Soulouk. Yo fout l on koudeta l al Soulouk al fini jis o Jamayik. Te gen pitit pitit Desalin, pitit pitit Desalin ki se te vrè non misye se Sesenatis Lekont. Jean Jacques Dessalines Sesenatis Lekont. Misye t al etidye o Jamayik. Lè misye sot o Jamayik, misye tounen Ayiti, li pase tout ti etap yo nan lame. Epi misye moute o pouvwa. Lè misye moute o pouvwa, l al kesyone lè siwo-libanè e l te menm ba yo dat pou yo kite peyi a. Ebyen, lè siwo-libanè e lè milat yo eklate palè a avèk misye. Sa pase le 8 out 1912. Yo eklate palè a avè l. Apre sa te vin genyen Dimasè Estime, menm pe pèp la. Dènyèman la Aristide, premye Aristide la, premye vèsyon Aristide la. Sa vle di depi yon ti nèg nwa tèt grenn moute, w al kesyone sa k rele pouvwa ekonomik siwo-libanè pou pouvwa sa separe. Nèg sa yo ap destabilize w. Alò, vrè istwa peyi w, se sa k fè yo kache w, y al sere vrè istwa peyi Dayiti jis ann Ewop. Vrè istwa peyi Dayiti, y ap anseye l kote w wè m ap pale avè w la, y ap ansenye l ann Aljeri, y ap ansenye l o Bèljik, la vraie histoire du pays. Y al kache l jis e nèg milat siwo-libanè sa yo, yo sitèlman mechan. Ou konn sa nèg yo fè aprè yo fin tiye Desalin? Nèg yo pran tout achiv peyi a, tout papye ki te siyen. Nèg yo al voye l, al sere l jis an Frans paske a sèt epòk se te sèl milat ki te ka al etidye an Frans. Se yo menm ki gen desandan yo ki se fransè, se yo menm sèlman. Ti nèg nwa tèt grenn nan pa t konn al an Frans. Se yo menm ki konn al ki t al etidye vrè istwa peyi w an Frans epi yo vin ba ou istwa peyi w nan fason pa yo. Yo vin ba w istwa peyi w nan fason pa yo. Yo fè w rayi vrè lang ou ki se kreyòl la. Lang ki te ba w libète a, yo fè w rayi l. Yo fè Ayisyen an rayi tèt li. E vòlè sa yo, lè yo Ayiti yo di yo se, yo se, yo se milat. Lè m kontre avèk yo la Miami, y ap di w se Ayisyen yo, y ap pale kreyòl, y ap di w se Ayisyen. Men pou yo kapab toujou jwi privilèj de koulè po yo, lè yo Ayiti yo di w yo se milat, yo se siwo-libanè. Men lè yo kontre avè w aletranje, y ap vin di w se Ayisyen yo ye, y ap pale kreyòl. Gen moun k ap vin di se rasis. E kwè tout nan koloni an, se sou koulè po esklavaj la te chita. Ki radòt rasis? Ki radòt rasis? Esklavaj la, se sou koulè po wi li te chita. E kwè se sèl ti nèg nwè tèt grenn nan ki t ap pran kout frèt nan do l. Se sèl ti nèg nwa tèt grenn nan ki t ap travay nan chan kann nan. Milat yo t ap travay? Ap vin di m rasis. Ki rasis? An Desalin te rasis? Ebyen yo touye l pou sa. Nèg milat sa yo sitèlman mechan. Aprè lanmò de Desalin, nèg yo itilize menm vodou a, yo fè Ayisyen ap bay Ayisyen kout poud. Yo fè Ayisyen ap touye Ayisyen. Yo tou di w lè moun nan mouri, li pa mouri vre frè m. Epi an aswè yo al leve l piske nèg nwa a li pa t vle travay nan chan kann, nan tè pou yo, kounye a yo fò yo fè pwòp Ayisyen parèy ou fè w tounen zonbi. W al travay nan chan kann pou yo fè w fri. Aprè yo vin tounen avèk sa k rele lame. Tout lame se k ap bay koudeta se menm milat la ki itilize yo. Menm milat la k peye lame pou bay koudeta, pou destabilize peyi a. Kounye a w ap vin di m Ti Izo s on pwoblèm, Ti Lapli s on pwoblèm. E bandi yo ye? Men kiyès ki kreye bandi yo? Kiyès ki kreye yo? Mwen menm m gen pouvwa nan non tout Ayisyen mwen padone tout bandi ki mouri. Vrè bandi a se nèg milat siwo libanè sa yo. Se yo ki al enpòte zam. Se yo ki ap enpòte zam nan peyi a. Se yo menm. Kit pouvwa, kit opozisyon, se milat siwo libanè a ki dèyè yo. Jovenel, kiyès ki t al dèyè Jovenel nan bra kote l te ye a? E kwè nan tout tou je nou la nou te wè e Boulos, Dimitri, Pacha Vob k al chèche Jovenel nan tou bra kote l te ye a. Kounye a y ap di w se Jovenel ki pwoblèm Ayiti. Menm opozisyon, e pa Boulos ki dèyè l la apre Boulos fin pran pil kòb Jovenel fin siyen ba li nan lona avèk tout Youri Latortue, André Michel. Kan Jovenel fin ba yo pil chèk, pil kòb nan men yo, epi yo mete ti egare nan lari, ap rele viv, aba Jovenel, diktati. Petèt gen moun ki pa konprann sa k diktati ekonomik lan. Ban m defini diktati ekonomik lan. Diktati ekonomik, se lè gon ti minorite ki pa menm 10 pousan, 5 pousan, ki ka, ki kenbe, ki konsantre ekonomi peyi Dayiti nan men yo depi plis ke 200 zan. Depi plis ke 200 zan. Yo kenbe ekonomi an nan men yo sèl yo menm. Kòman sa rele? Sèl yo menm. Yo gon sèl koulè cheve, yo gon sèl koulè po wouj. Yo gon sèl cheve siwo, on sèl ti gwoup, 5 pousan, epi 95 pousan pitit peyi a ap viv nan mizè. 95 pousan de ti nèg nwa tèt grenn pa ka leve maten pou ouvè yon frijidè pou bwè yon ti ji. Yo di m Ayiti, ou pa ka achte menm 15 goud glas pou glase yon ji. Poutan gon lòt Ayiti anndan Ayiti a, ki son Ayiti pisin, ki son Ayiti nèg k ap kouri moto, ki son Ayiti nèg k ap pase bèl wikenn nan plaj, ki son Ayiti, ki son Ayiti kouran, on lòt Ayiti avèk jeneratris, epi gon Ayiti anba a, Ayiti dè sovaj yo rele l. Ayiti dè moun pòv. Kòman sa? Se pou sa zansèt yo te travay? Pou sa yo te batay pou fè endepandans lan? Nèg yo mete yon chèn. E chèn sa, li pi rèd ke chèn zansèt yo t ap pran baton an. Paske chèn sa se nan tèt, nan kràn ti nèg nwa tèt grenn li ye. Pèp ayisyen ti nèg nwa tèt grenn, li lè pou nou kase chèn sa. Afè ap pale fransè zizi. Se menm fransè zizi sa pastè w la ap ba ou, prèt ou ap ba ou. Evanjelis ou ap ba ou, se menm yo menm yo fon konkòd avèk milat siwo-libanè sa. Ils sont tous des salauds ki fè w aksepte 5 pousan, 5 pousan ap trennen w, ap plonje w nan yon mizè enkirab. Nan fason ayisyen ap viv chen chen la sendomeng pap viv konsa. Etazini ki melanje avèk vòlè sa yo chen etazini pa viv konsa. Atò pou moun nou o venteyinyèm syèk nèg ap panse pou yal viv nan lalin epi pou ayiti yo still kenbel Nan mizè sa ti ayisyen ap mouri. Gen ayisyen ki pa konnen sak rele yon fèy tòl depi lapli tonbe la. Moun mouye sou konn se sou konn se se rat. Epi pou yon moun ap vin dim pwoblèm peyi dayiti se se izo, pwoblèm ayiti se gang sa yo. Pwoblèm Ayiti se chimè? Non. Pwoblèm Ayiti se diktati ekonomik milat siyo-libanè sa yo mete nan peyi a ki ap plonje w nan mizè, k ap plonje w nan malpwoprete sa a. E m ap di tout Ayisyen, nèg sa yo p ap ba w chans. Yo p ap fè w kado. Se pran pou pran libète w nan men w. Se pran pou pran libète w nan men yo. E se yon lòt 1804 ki pou fèt. Nèg sa yo touye Ayisyen twòp. Wi se Ayisyen yo itilize ki pou fè defèt sa yo. Men padone Ayisyen sa yo. Padone tout chèf gang ki mouri deja. Se pa fòt yo. Nèg yo mete yo nan pozisyon mizè a twòp. Lè yo pote zam nan ba yo, yo pa ka pa pran l. Non sèlman yo pote yon zam ki vann 1 milyon dola zam de gè sa yo, yo ba w kòb ankò. Yo bay Ayisyen an kòb. Se sa k fè yo divize peyi a an sektè. Depi peyi a frèt, ebyen yo tiye yon pastè nan sektè pastè a. Avoka a frèt, yo tiye yon avoka nan sektè dèzavoka. Ebyen, sektè dèzavoka pral pran lari pou yo fè manifestasyon. Yo tiye yon pastè, sektè dè pastè ap pran lari. Yo tiye yon etidyan, sektè dèzetidyan ap pran lari. Yo tiye yon ougan, sektè dèzougan ap pran lari pou fè manifestasyon. Paske klas mwayèn nan li pap pran lari konsa pou ou menm. Klas mwayèn nan se yon milèt li ye, toutotan se pa dife yo limen nan dèyè l pou l leve pou l pran lari, li pap pran lari konsa. Se sa k fè yo toujou mete Izo pou al touye yo nan lari a, pou al touye yo menm ki anndan legliz yo ye a, fòk yo touye yon pastè anndan legliz la pou sektè dè relijye pran lari. Fòk yo tire yon prè, fòk yo kidnape yon prèt, fòk yo kidnape yon mè pou sektè dè katolik pran lari. Fòk yo tiye yon jounalis pou sektè dè jounalis pran lari. Nèg se nèg jounalis sa yo ki ap plede travay pou milat siyo libanè ki pa janm poze poze kesyon sou diktati ekonomik sa yo panse yo fin rive yo menm. E kwè lòt ane la lè yon lòt prezidan moute y ap pase pran youn. Paske milat siyo libanè a li pa nan rans. W ap pran pòz w ap travay pou li, ou panse ane sa ou pa mouri, lòt ane li pap fè li pap fè gang lè izo mouri, lòt gang ki vini an l ap fè tiwo w. Paske se yon ti ou mèt wè w ap travay ou gen kòb ou nan sektè ou nan sektè klas mwayèn nan. W ap travay pou li, w ap fè kòb avè l. Ou pa mete w avèk ti nèg nwa tèt grenn nan pou ini w, pou ouvè je yo. An w ap travay pou li? Ret tann pou wè. Se ou menm wi, ti nèg nwa tèt grenn nan li pa vle wè. Paske milat la li gon kriz didantite li menm. Li pa konn kiyès li ye. Lè l nan mitan ayisyen an, li di l se milat. Lè l nan mitan blan an, blan an di l son, pou li menm son, son nèg nwa li ye. Paske blan an pa konn sa k rele metis la li menm. Blan pa konn metis. Blan pa konn yon ras ki rele metis. Blan konnen blan, blan. Li pa konn milat la li menm. Milat la son kriz didantite l genyen. Se sa k fè l pran refij li nan komès. Alò, nou o venteyinyèm syèk, Ayisyen konpatriyòt, li lè pou n idantifye vrè advèsè nou. Vrè advèsè nou pa lòt ke milat siyo-libanè sa yo, ke Boulos, ke Dimitri Vob, ke Pacha Vob, ke Akra, ke Bosan, ke Chalbekè, ke Cherif Abdala. Se yo menm. Se yo k ap fè tout krim nan peyi a. Wi, se ti nèg nwa tèt grenn yo itilize. Men se yo menm, se pa janm yo. Se yo menm, se pa janm yo. Se yo k toujou ap fè kriz ekonomi, kriz politik nan peyi a. Men se pa janm yo. Se pa janm yo. Paske kijan yo travay? Yo tankou yon kuizinye k ap kuizinye nan yon restoran. Ou pa janm wè l, men se li menm k ap voye kabrit griye a. Se li menm k ap voye poul fri a. Se li menm k ap voye bannann peze a. Men w pa janm wè l, li anndan. Se li menm k ap voye ji sitwon an. Ou pa janm wè l paske l anndan. Se li menm k ap voye André Michel al boule afè w. Se li menm k ap voye Youri Latortue. Se li menm k ap voye Nenel Cassy. Se li menm k ap peye Ti Liliane. Se li menm k ap peye Jean Mona. Se li menm k ap peye Louko Dezi. Se li menm k ap peye Bob C. Se yo menm. Tout jounalis, se yo menm. Ou janm wè yo kidnape André Michel? Ou janm wè yo kidnape Youri Latortue? Ou janm wè yo kidnape Nenel Cassy? Ou janm wè yo kidnape Liliane Pè Paul? Ou janm wè yo kidnape Jean Mona? Ou janm wè yo kidnape Louko Désir? Se menm yo menm nan. Se menm bòs yo ki peye Izo, se menm bòs yo ki peye Babekyou, se menm bòs yo ki peye tout chimè ka zam nan men yo nan peyi a. Yo pap janm kidnape yo. Men se ou menm ti klas mwayèn nan. Se ou menm ti malere a. Se ou menm ti jèn gason an. Se ou menm ki viktim. Ayiti pa gen kidnapin. Kiyès ki kreye kidnapè a? Kiyès k ap enpòte zam sot Etazini an? Se m ap reponn ou, m ap di w se Boulos. Se Pacha Vòb, se Dimitri Vòb. Tande Jovenel pa ka site non vòlè sa yo. M pa pou Jovenel, m pa pou pyès plas politik mwen menm. Kit opozisyon, kit pouvwa. I don't care about one of them. I don't give a fuck about one of them. I only care about my country. I want to see Haiti. I want to see Haiti to be free once again. This is what I want for. I don't give a fuck about one of them. I only care about my country. Opozisyon, pouvwa, get the fuck out of here. What are you talking about? What are you talking about, bro? I care about my country, Haiti. Ou janm wè yo kidnape André Michel? André Michel k ap pede boule bay ti malerèz anba lavil la. Si te gen jounalis vre, pa t ti sousou vòlè pou opozisyon, pou milat siwo libanè yo t ap travay. Se pou yo ta poze André Michel kesyon. Jodi a w ap fè manifestasyon anba lavil jodi a. Demen si Dye vle ann al fè l Montay Nwa non. Lòt demen ann al fè l Petyonvil non. Aprè dmen ann al fè l Ann al fè l anwo a. Se nan Ayiti a yo ye tou. Non yo pa pral fè l kay bòs yo. Yo pa pral fè l bò bòs yo. Anba lavil la, kote ti malerèz la, e la yo pral fè l. Pou yo boule afè l. Kidnapin nan. Na sonje m di nou kidnapin nan gen mèt. Se Dimitri, Boulos, Pachavòb, Apèd, Bosan, Bidyo, Cherif Abdala, tout milat siwo libanè a, se yo menm ki mèt li. Al mande Clifford Brandt nan prizon an aprè si l pap di w se yo menm ki mèt kidnapin nan. Se yo menm. Li lè pou tout Ayisyen ini yo pou yo leve kanpe pou n di aba diktati ekonomik milat siwo libanè nan peyi a. Vwala le vrè pwoblèm di peyi. Aba diktati ekonomik milat siwo libanè. Depi plis ke 200 zan, yo kenbe yon pèp pa ka manje, yo kenbe yon pèp. E se sa k fè yo pa vle. Yo pa vle peye leta taks, yo pa vle peye enpo, yo pa vle pou leta tounen avèk sa k rele magazen de leta, yo pa vle leta tounen avèk sa k rele refòm dagrè. Pou yo kapab toujou enpòte, pou yo kapab toujou monte afè yo jan yo vle, pou yo kapab toujou monte manje jan yo vle nan peyi a. Ebyen mes chers amis, se te yon reyèl plezi pou m ta avè nou jodi a. M ap. ap di nou pou nou kapab libere mantal nou de tout vye pastè, de tout vye prèt. Yo tout se menm konkòd, se menm kolòn nan, se menm boujwa siwo-libanè a k ap alimante yo. Yo tout fon sèl o detriman de tout ti nèg nwa tèt grenn. Demen si Dye vle m ap fè yon lòt live sou kòman siwo libanè yo depi kilè yo antre nan peyi a. Se ameriken. M ap di nou sa se yon fòm de kolonizasyon ki Ayiti la. Milat la se pou depi o premye syèk, milat la se te pou Lafrans e Lalmay. Siwo libanè a antre nan peyi a dan lèzane 80 yo. Se ti kolon Etazini yo ye. Sa vle di, siwo libanè ki se pou Lèzetazini, fòs ekonomik Etazini, e lè milat pou Lafrans. Se sèl ti nèg nwa tèt grenn nan, ti malere a ki pa gen moun. Sèl Bondye l genyen. Men Bondye yo, yo fè l konprann li genyen an. S on Bondye. S on fo. Paske Bondye te gentan di sa. Vrè Dye a te gentan di y ap vini nan non l. Menm nan legliz la nèg yo zonbifye pèp la. Yo fè pèp la pa ka defann li. Tandiske menm Jezi lè l te sou tè a, Pyè te gen yon kouto bò kote l, li pa t janm di l jete l. Menm lè l koupe, li rive koupe zòrèy Makis. Mèt la pran zòrèy la, l kole l. Epi l di Pyè pran kouto a, mete l nan fouwo, remete l nan fouwo, li pa t di l jete l. Vòlè sa yo p ap di w sa. Pastè sa yo p ap di w sa. Prèt yo p ap di w sa. Yo fè pèp la, gwosè jenn gason sa yo wè on nèg parèt a on zam nan men l, djòl zam nan atè l pa ka kenbe nèg la nan kou. Li kite nèg la pran l al avè l. E li te menm tire l la, sa pa t ap anyen. Paske pastè l di l, e nan syèl yo prale. Tè a pa pou yo. Se sèl Ayisyen wi. Yo fè Ayisyen rayi. Yo fè Ayisyen rayi tèt tè l wi konsa. Yo fè Ayisyen rayi pwòp tèt li. Se te yon reyèl plezi pou m t avè nou mes chers amis. Demen si Dye vle m ap fè live sou kòman aparisyon siwo libanè yo antre nan peyi a dan lèzane 80. Pase yon bòn sware. Ciao.